Desann vwa nou, kote prèv nou genyen? Ki prèv ou te bezyen la? Mwen ka arete nou deplase la. Dam nan dwe peye nou! Se lajan yo ba ou ki fè ou pa vle tande nou an! Mwen pwale pran yon avoka, sa se mwen genyen se sou kont nou. Kado an nou ale, nou prale pote plent pou polisyè ni dam nan se espre li fè. M ap reziye mwen pwale kay Kado a, si li mete mwen deyò, m ale dòmi nan lari a, mwen pa kapab ankò, mwen tou malad, mwen p ap dòmi nan lari, gade kote bon ke mete mwen, se byen mwen t ap fè pou dam nan. Mwen kapab ale kounya? Avan ou ale bay verite ou bat granmoun nan vre, si ou bay manti m ap tou arete ou. Non m pa fè sa vre, se pitit li a ki al antrave mwen. Ok ou kapab ale men gen yon nèg ki te vin chache ou. Mwen prale pou kont mwen, mèsi anpil. Mesye ki te vin deyè di se mennaj ou li ye, se mwen ki te di li ale la tounen li ap tounen vini chache ou. Mwen ap tann li deyò a pito mèsi anpil, mwen ale. Dakò, fè atansyon. Nou vini kote ou pou ka ede nou ak yon dosye kay. Pou ou kay la ye? Non se pou manman mwen, se mwen ki fè kay la, manman m pase kay la sou non yon bebe ki pa pitit mwen, yon absten madanm mwen ki fòse li fè sa. Manman ou mouri deja? Non li la. M ap kapab ede nou, vini ak manman ou pou mwen ka fè swit pwosesis yo, si se yon bebe ki poko gen 18 ans nou ka rezoud pwoblèm nan. Mèsi n ap tounen demen SV. Mèsi. O Bondye ou sove mwen vre, m pa fè nèg konfyan ankò, kounya fòk mwen ale nan kay la, se kay pitit mwen li ye, pa fout tounen dòmi nan lari! Kado pap ka mete pye li nan kay la, bon si li nwi mwen m ap touye li. Pitit fi mwen, kòman ou ye? O manmi, kòman ou ye? Mwen pase la pou Kado ka al menn mwen lakay la oubyen pou li bann kote pou m dòmi la. Ou mèt antre. Cheri, se dèyè w mwen ta prale, mwen jantan achte manje pou ou wi. Fout retire w kote m ou trèt mwen eta sa! Cheri, tanpri tande mwen, se yon moun ki bann tripotay ki di mwen polis yo te ap chache w, se yon fann ki renmen mwen. Ale jwenn li! An nou ale cheri, ou fatige, machin nan pakin devan. Nou jis bezyen pale. M pa di ou padone mwen, men banm yon chans, tanpri tande mwen. Mwen pa bezyen ou nan vi mwen ankò ou fè m mal. Sa ou vini fè la? Mwen vini dòmi la pitit mwen. Ou fou, lakay mwen ou bliye ou te la avèk deja. Ou mèt ale, pa gen plas pou ou! Se manman ou Kado ba di sa. Poukisa ou pa ale lakay ou? Ah pitan! Ou konnen dam nan danje, si nou ap ka ale avè m, nou ale mete li deyò. An nou ale Kado, se gason ou ye! Tonton pa kite mwen fache, si ou prale ou mèt ale, mwen menm non jamè. Ale non cheri, reziye w mwen prale tou. Ou ansent? Cheri mwen jwenn yon moun ki vle achte kay la. Wi m ap vann li. W ap vini viv lakay mwen? Non. Cheri w ap dakò pedi mwen, tanpri padone mwen. Ok kilè moun nan ap vin achte kay la? Mwen pa kite mwen fache mwen pa prale. Bon mwen menm mwen pwale mete fi a deyò nan kay, se pe ou pe fi a Kado, se gason ou ye deja. Se gason mwen ye pou mwen al pran prizon pou manman mwen tèlman li bon moun konsa. Ok frèm ou mèt anou ale avèk mwen. Se pou Bondye mwen pwale fè sa men ou te bay fanm sa twòp valè. Ok mesi. Map vin. Mesi anpil wi frèm, se byen mwen tap fè, m pat vle pitit pitit mwen pase mizè. Pitit sa se pa pou Kado. Wi li pa pou Kado an dam nan toujou nen ki vin lakay la se li ki papa pitit la. Kisa se vre? Wi frèm. Mwen pap ka ale kounya. Tanpri frèm an nou ale. Frèm ou te jantan di ou prale avèk mwen an nou ale tanpri. Pou jan mwen ye la, m paka goumen ak jèn gason, se pa sèlman fi a. Nèg la pa te nan kay la non li konn pase, tanpri frèm. Se granmoun mwen ye. Map rele moun ki ap vini achte kay la wi cheri. Wi ou mèt rele li, map vann kay la pou yon ti kras kòb. Kay la tou nèk cheri fòk ou vann li pou fè kòb la. Sa li bann map bay li. Di li mèt vin gade kay la kounya si li vle. Ok pa gen pwoblèm cheri. Granmoun nan deside pou li tounen nan kay la. Malgre li vrèman pè, li pa konnen si dam nan p ap fini ansanm avèk li. Malgre tou, frè a te aksepte pou l t ale ansanm avèk li, pou l te kapab al mete fi a deyò paske li di se gason li ye. Men lè l tande fi a gen yon nèg ki konn vin nan kay la, li pa menm konnen si nèg sa a pa nan kay la, ebyen, mesye a di non, li pa prale. E dam nan li menm, sa l ap fè kounye a, se plan pou l vann kay pitit granmoun nan te redi fè pou li a. E pitit la li menm, li oblije pran, li oblije fè pwosesis pou l wè si l ta jwenn yon avoka ki pou ede l nan dosye a. Sa vle di, pati 31 an, l ap pi bèl toujou. Mwen konseye w, si w se youn pami moun k ap tann pati 31 an, fè yon kòmantè, di wi, m ap tann pati 31 an. E pa bliye tou, si w poko gade pati avan yo, mwen konseye w, rantre sou paj sa a, al gade pati avan yo. Se la mwen mete yon fen pou jodi an. Babay, a la pwochèn.